Miséricorde du Père, au nom de la sagesse et l'obéissance du Fils, au nom de la vertu et de la clairvoyance du Saint-Esprit. La paix sur le monde, la paix sur Port-au-Prince, la paix sur Haïti tout entière. À bon entendeur, salut. L'Esprit du Seigneur, l'Éternel des armées, est toujours sur moi, est toujours avec moi. Car l'Éternel m'a oint pour présenter sur Caraïbes FM la force du cadran, Wouch Chavannes Port-au-Prince, de très très bonnes nouvelles aux malheureux du monde entier. Malgré vents et marées, malgré les intimidations, malgré les obstacles, malgré les calomnies, malgré les injures, malgré les multiples tentatives d'assassinat, il m'a envoyé pour guérir tous ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et finalement annoncer aux prisonniers du monde entier leur délivrance. Qu'il en soit ainsi pour vous. Ah wi, pa gen manti nan sa, peyizan, peyizàn, ayisyen, ayisyèn du terroir, d'outre-mer, de la diaspora, bouch an bouch, youn di lòt, gaye nouvèl la pou nou souple toupatou sou tè an, sou Karayib FM, Fòs Kadran, nou toujou nan tèt Wouch Chavannes nan Pòtoprens, youn di lòt. Caraïbes Information. À toute heure, à chaque instant, vous informer est notre mission. Des nouvelles d'ici et d'ailleurs, notre passion. Flash, en direct, scoop, grand reportage, notre métier. Enquête, interview, analyse, en toute objectivité. Nos éditions de nouvelles, 5 heures du matin, première occasion, 1 heure de l'après-midi, 13 heures à la une, 3 heures de l'après-midi, bon parole, et 9 heures du soir, dernière occasion, en créole, en français. C'est ça, l'information sur Caraïbes. Mèsi Bondye, mèsi lavi. Bonjou Port-au-Prince, bonjour Haïti, bonjour, bonsoir le monde et bonne semaine à tous et à toutes. Se toujou nan non Bondye lavi an ki gen tout pouvwa ak zanj li yo ki pa janm fatige, ki pa janm fè rebèl. Depi lè n sonje Bondye lavi an te rele yo an, pase yo lòd pou yo desann pa pil e pa makòn isiba, pou yo vin akonpaye n, voye je sou nou, pwoteje n, kanpe bò kote n e menm rive pran defans nou toupatou kote n ap met pye n nan mond sa. Yon mond ki parèt trè frajil, trè kriyèl, trè mòtèl, trè boulvèse, trè malefik e menm trè pikan kwenna nan dènye jou sa yo. Dèyè mikwo yo pou sèvi w se toujou le méga trio magique et intrépide, les trois PDG, PRR, Guerrier Dieu seul, plis mwen menm Robert Céline di Bob C, l'original, le vrai, l'unique en son genre, le credo du peuple haïtien. Bonjou Bob, bonjou Pierre Renel, bonjou Reginald, bonjou Grégory, bonjou Misuel Timothée, Jacqueline Josué, bonjou Fanor Kabé, bonjou tout moun. Kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou nou devlope pou maten an nan jounal sa, si n pè brizam, nou pa rantre nan estidyo a. Bagay la genlè de jou an jou ap vin piman gonmen. Nan lè sa yo konn gen yon ti poz, men se tout nannuit. Tout nannuit. Grann kesyon k ap poze, ki kote ti mesye yo jwenn minisyon pou yo kapab fè tout kalte rezistans sa yo, tout nannuit ap tire, e se gwo zam, zam lagè, zam fann fwa w ap tande N ap mande ki kote sa prale egzakteman. Antouka, Etazini kontinye ap woule otorite ayisyèn yo nan farin. 15 jou anviwon depi pòtpawòl Lamezon Blanch lan te anonse Etazini pral ede Ayiti jere livrezon petwòl la. Donk, anyen konkrè poko reyalize jiskaprezan. Medsin sou kont pentad mawon. M te deja di nou sa deja. Okontrè, anpil enstitisyon leta avèk antrepriz prive oblije fèmen pòt yo oubyen redui nan orè travay yo akòz yo pa kapab jwenn gaz pou yo fonksyone. Chofè kamyon gaz yo toujou gen gwo difikilte pou al ranpli kamyon yo nan prensipal tèminal ki se Varreux avèk Tòlann. Malgre anons Lamezon Blanch lan ki te di yo pral apiye Lapolis Nasyonal Dayiti nan jefò li ap fè pou tabli yon pasaj ki ofri sekirite pou pèmèt livrezon petwòl la fèt, toujou nad marinad. Travèse Matisan ki revele l ankò pi difisil pou kamyon yo jiska maten an. Ankò anpil bri katouch t ap chante aprè plizyè moun peri nan yon fiziyad nèg ak zam yo fè sou prensipal wout lan, wout prensipal la wikenn nan. Efektivman, anpil enstitisyon sèvis piblik kou prive anonse gwo difikilte yo genyen pou jwenn gaz pou yo fonksyone. Se ka DINEPA ki anonse dilijans ak kontak li fè bò kote otorite nasyonal yo. Enstitisyon an pa kapab jwenn gaz achte pou fè fonksyone 20 estasyon ponpaj li genyen nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. San gaz pou fè fonksyone ponp yo, popilasyon komin Taba, Site Solèy ak Dèlma riske pa jwenn dlo pou yo sèvi nan jou k ap vini la yo, daprè DG DINEPA, Guito Edouard. E apati jodi lendi an, gichè bank yo ap fonksyone sèlman 3 jou nan senmenn nan, lendi, mèkredi ak vandredi, sòti 8 è 30 nan maten pou rive 2 zè nan aprèmidi, daprè yon nòt asosyasyon pwofesyonèl bank yo mete deyò vandredi pase a. Donk pral gen plis moun labank, plis moun pral labank, plis moun pral viktim tou. Plis moun pral viktim tou, piske la nèg yo gentan konnen se 3 jou. 3 jou. Pral tann nas yo. 3 jou e se 8 è 30, 8 è 30 jiska 2 zè. Donk, pa gen 4 è ankò. Donk, vrèman, yon sitiyasyon konplike. Se pa tout bank ki di k ap ka kenbe konpa 3 jou a. Wi, genyen ki kapab fèmen avan sa. Paske yo pa gen rezèv. Yo pa wè kòman yo pral kenbe konpa 3 jou a. Yo kapab fèmen avan sa. Wi. Donk, responsab APB yo eksplike yo pran desizyon sa a poutèt anpil difikilte ki genyen pou rive jwenn gaz pou fonksyone. Daprè nòt sa a, se yon mezi k ap kenbe jiskaske pwoblèm gaz lan rezoud. Antouka, paran yo menm te mande otorite nan ministè edikasyon nasyonal yo, piske APB fikse pozisyon l, lòt sektè nan vi nasyonal la fikse pozisyon l, fòk lekòl la, fòk yo di kisa k ap fèt, paske anpil paran yo pa kapab, pa gen mwayen, yo fè tout efò posib e imajinab, pa gen mwayen pou yo mennen timoun lekòl. Donk, èske ap gen lekòl pou yon gwoup timoun an patikilye, epi yo, majorite a p ap ka pran chemen lekòl? Donk, fòk ministè edikasyon nasyonal, asosyasyon paran elèv lekòl, yo fikse pozisyon yo klè pou mande èske pòt lekòl lan ap fèmen definitivman nan peyi a, oubyen èske lekòl la pral swiv menm vwa avèk APB, lekòl pral fonksyone 3 jou nan peyi a? Deja gen lekòl se 3 jou, wi. Wi, lekòl Frè Petyonvil yo anonse 3 jou, lendi, mardi epi jedi. Jedi? Wi. Ah bon? Deja gen lekòl se 3 jou. Wi. Se sa. Donk, pèsòn pa an mezi pou konnen kantite moun bandi touye oubyen kidnape pandan wikenn sa a nan rantre sid kapital peyi Dayiti a. Gang ak zam yo tire sou anpil machin ki t ap tante travèse wout Matisan an. Yo touye oubyen kidnape moun jan yo vle, san okenn entèvansyon Lapolis Nasyonal Dayiti. Yon sèl blende ki kanpe devan sou-komisarya Matisan an sanble la sèlman pou sekirize batiman an, men pa pou garanti sekirite popilasyon an k ap riske vi yo chak jou nan zòn sa.